Mwen wè nou pran videyo a pèsonèl, kisa k ekri nan videyo a? Lè y ap di mwen pa sanble ak Ayisyèn, epi mwen m ap panse ak depòtasyon, epi m met yon mizik kòmsi pou blage sou li. Ban m di nou yon bagay. Wè mwen menm antanke pèsòn atent d'albinisme, m t ap gen mil e de rezon. M t ap gen rezon m pou m ta di m pa ayisyèn, m t ap gen rezon m pou m nye nasyonalite m. Ou konn sa k fè sa? E pa poutèt sa k ap pase nan peyi a non, non. Paske malgre tout sa k t ap pase nan peyi a, m te prè pou m te bay vi m pou moun ki sanble ansanm avèk mwen yo. Ban m di nou, e pa poutèt sa non, men pou sa nou fè sou mwen psikolojikman, jan nou te konn ap fawouche m lè m te lekòl, lè m ap mache nan lari, lè m ap sesi, lè m ap sela, wi, jounen jodi a m te ka di l, paske mwen ap viv nan yon peyi kote ke mwen santi m alèz ansanm avèk koulè m, mwen santi m byen. Yes! M te ka di l. Dayè, mwen pale espanyòl. M te ka jis pa janm pale kreyòl. Lè yon moun pale, m fè kòmsi m pa konprann. Paske nou pa t konn sa m t ap viv. Nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, nou se moun la. M fè yon jounen ap pran, si m fè yon jounen deyò m pral lekòl, m fè yon jounen ap pran fawouch wi. Depi m tou piti m ap pran fawouch wi, rive jiskaske m kite Ayiti wi. Arive yon lè, si paran m pa t kole pyese pou yo te kole pyese pou yo ta fè yon bout paspò pou mwen, pou yo te voye m Sendomeng. Se Sendomeng m pral konn vrè valè tèt mwen, m ap aprann renmen tèt mwen, pou m ka moun mwen ye jodi a wi. Sinon, psikolojikman, nou t ap detwi m wi. M gen mil e de rezon pou m ta di m pa ayisyèn. Men se pa poutèt jan peyi a ye non, poutèt sa nou menm frè m ak sè m ayisyen nou fè m sibi. E jiskaprezan, bagay sa fè ke mwen poko prè psikolojikman pou m pote yon pitit pou yon ayisyen parèy mwen, paske m toujou mete mit nan tèt mwen kòmsi kòman l pral ye, tout sa. Mwen fè premye pitit mwen, m pa fè l avèk yon ayisyen. E jiskaprezan m poko prè psikolojikman. Paske nou menm ayisyen nou se moun k ap detwi moun. Wè sa k fè yon moun ki albinos k ap viv Ayiti. M p ap ba w manti, lè w wè l resi kite peyi sa. Mwen menm mwen te gentan vin abitye avè nou, mwen te gentan fò, mwen te gentan al nan lòt peyi. Ou imajine w, ou imajine w albinos ki pa janm, ki poko janm al nan pyès peyi, mwen menm m te gentan al nan lòt peyi, m te wè kèt, se pa fòt nou, se ti sistèm nou, se edikasyon nou. M te vin ok, se sa k fè w wè, kòmsi m te gen tout kouraj sa pou m te konn ap fè tout bagay sa yo. Men nou manke detwi m psikolojikman. Nou manke detwi m psikolojikman. Psikolojikman, yeah, nou manke detwi m. Paske nou menm Ayisyen, edikasyon nou, nou gon edikasyon kòmsi, yo, yes, yo toujou di l, Ameriken, tout nasyon nèt toujou di l, nan travay mwen, nan vi kotidyèn mwen, lè m monte Uber, tout bagay. Where you from? I'm from Haiti, I'm Haitian. You don't look like Haitian. Yo toujou ap di l. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Yo ka di sa yo vle, moun nan gen dwa dekspresyon, li ka di sa l vle. Se mwen menm ki pou pral konnen pou m di. So se mwen menm ki pral konnen, yes, yo toujou di l vre nan vi kotidyèn mwen. Se mwen menm ki pral konnen pou m di konsa, no, I'm Haitian 100%. Pou m ka di ke wi, se mwen menm ki pral konnen pou m fè sa. E mwen toujou di l, mwen fyè paske m se Ayisyen. E mwen renmen Ayisyen parèy mwen. Mwen fyè de peyi m, mwen fyè de nasyonalite m. Men m t ap gen mil rezon pou m ta di m pa Ayisyèn. Pou sa nou fè m pase, pou sa nou fè m pase. Bon, si m ta ka jwenn sa pou m te fè nou yon ti mal nan tout mal nou fè m yo, m t ap itilize l. Wè kòmsi wè jan m wè nou ye la, si wè si m te ay rayi Ayisyen parèy mwen oubyen m pa t renmen nasyonalite m, m te ka jis itilize ti sa a. M te ka fè nou ekri, ekri kòmantè, ekri kòmantè. M te ka fè kote nou ye a nou boude, nou fache. Men you know what? Bon chans pou mwen, m te geri tèt mwen. M te geri tèt mwen. E m toujou di sa, psikolojikman m poko prè pou m fè yon pitit pou yon Ayisyen parèy mwen. Poutan, m fè pitit pou lòt nasyon. M fè premye pitit mwen pou lòt nasyon, men m poko prè la pou m di m pral fè yon pitit pou yon Ayisyen parèy mwen. Non, m poko prè. E jiskaprezan tou, frekantasyon gason ayisyen m ap fè yo la tou, yo poko ban m gou tou la pou m pa di konsa ke genlè m ap tou bay vag ansanm avèk nasyon, gason ayisyen m ap tou bay vag. Paske m santi se kòmsi de nasyonalite a k pwoblèm nan. Se pa vrèman gason. Sa m pase anba Ayisyen parèy mwen, sa m pase, jounen jodi a mwen nan yon peyi kote ke m pa jwenn yon moun k ap rele m ravèt blanch. Jounen jodi a la, si yon moun ta oze ouvè bouch li, li ta di m ravèt blanch, moun sa mele. An m nan yon peyi la jounen jodi a, yon moun p ap rele m po lanvè. E M nan yon fredi ki fè m byen anpil anpil. Pa gen moun k ap fè m santi. Wè, m ap di w sa, ou menm jenòm, pa gen yon Ayisyen k ap vin fè m santi ke m pa yon bèl fanm. Yes, mwen se yon bèl fanm. E m se yon fanm kourajez, m gon bèl zye nan tèt mwen. M gon bèl zye vè, m gon bèl bouch, m gen bèl nen, m bèl, m gen bèl fòm, e koulè m vin pi bèl akoz fredi a ki genyen an. Paske fredi fè m byen anpil, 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 anpil. Pa gen moun k ap fè sa. So, m ap di w sa byen. Mwen pa t, lè ou wè yon videyo, li l. Ou tande sa m di w la? Li l. E wi, jan w wè m di a, vrèman vre, m te ka gen rezon. Men se pa le ka. Se pa le ka. M pa gen kouraj pou m rayi tè, trayi tè, paske m t ap santi m trayi zansèt mwen yo, si m t ap santi m trayi Ginen yo, m t ap santi m trayi sa k ap mache ansanm avèk mwen yo, sa k ap pwoteje m yo. Se sa k fè sa, tande cheri. Ok?